Ou sonje m fè imaj devan pakè a? Ti Claude fè koudeta! Arete Ti Claude! Ti Claude fè koudeta! Bon, tout bagay byen pase. Se, m te vin asiste, Youri te mande m vin asiste li kòm avoka l. Donk, mwen vini. Tout bagay byen pase. Youri poko soti paske li vin nan menm machin avèk Steven. Donk, etan done ke m pa avoka Steven, donk m pa jije bon rete plis. M pral nan kabinè mwen. E, men pa gen danje ditou. Okontrè, demen, m ta sipoze vin la avèk komisè sivil, paske mwen k avoka l tou. E, men jiska dat, nou poko resevwa okenn konvokasyon de la part du parquet. Donk, se papye sa ki pou abilite nou, abilite mwen, pran kliyan m nan pou vin isi a avè l. Donk, kòm mwen sot anonse komisè gouvènman an, mwen di l si l pa wè m demen avèk kliyan m nan, se pa kouri n ap kouri, paske bagay yo fèt pou fòmèl. M pa p aji nan enfòmèl. Faudra-t-il bien ke papye ke l voye, konvokasyon ke l voye nan enspeksyon jeneral la, yo remèt kliyan m nan li pou l pote l ban mwen. A se moman la, mwen lye pou mwen vini la ansanm avè l demen. Men si yo pa bay papye a, m p ap prezante. Ki eksplikasyon ansyen senatè a bay? Bon, ansyen senatè a pa gen okenn eksplikasyon pou bay. Ansyen senatè a pa konn anyen nan afè lanmò prezidan. Tout moun se yon sezisman yo pran lè yo tande lanmò. Tout moun nèt, menm ou menm. Donk, yo mande l sa l konnen, ou pa kab di lajistis sa w pa konnen. Yo pa jije, yo pa konnen. Youri pa konn anyen, li pa konn ni monte ni desann. Donk, li di sa, epi l fini. Pa gen anyen ankò. Donk, se yon ankèt k ap mennen, yo dwa rele nenpòt moun, poze nenpòt moun kesyon. Si yo ta vle rele m tou poze m kesyon, bon, m pa konn anyen, m pa konnen. Dakò? M remèsye nou. Pa boule tande, pa manyen, pa manyen Youri a wa boule. Pa manyen, pa manyen Youri a wa boule. Pa manyen Boulos a na boule tande. Pa manyen, pa manyen Youri a wa boule. Wa boule. Pa manyen, pa manyen, wa boule. Wa boule. Wa boule. Wa boule. Kesyon se kesyon ki gen rapò avèk l'assassinat du président Jovenel Moïse. Bon, senatè Latortue reponn li menm, li di ke li te lakay li, lè ke l aprann nouvèl la vè 6 zè di maten, le jour même de l'assassinat. Donk, apre kwa, li pa konnen anyen de kesyon sa ankò. Senatè Steven Benoît di, bay menm repons la li menm, se nan televizyon, padon, nan radyo Karayib, nan granm maten l aprann nouvèl la tou. Donk, osi senp ke sa. Donk, pa gen anyen, absoliman. Donk, tou de senatè yo kounye a, yo disponib, sof senatè Steven Benoît ki li menm k ap soti dan kèlke minit, men senatè Latortue gentan fini deja avèk entèwogatwa pa l la. Senatè Latortue yo te rele li, bon, natirèlman, komisè a pa t janm di poukisa. Dayè, nan manda denvitasyon an, li pa menm egzakteman presize a kèl tit ke l ap tande l, èske se kòm temwen, kòm enkilpe ou kwakseswa. Sèlman, l envite l pou l di l ke yo envite w pou vin maten nan pakè pou yo tande w autour de l'assassinat du président Jovenel Moïse. Sèlman sa k te genyen. Padon? Non, pou le moman, pou le moman, pou le moman, non. Pou le moman, non. Men tout est bien passé, à mon avis. Tout s'est bien passé. Donk, pou le moman, donk, senatè Latortue fini. Senatè Steven Benoît li menm, dans quelques 5 à 10 minutes, l ap soti nou. Donk, toutalè, tou lè de ap avèk nou pou kapab ban nou yon ti entèvyou. Non, nou pa nan faz chaj. Pakè a, se sèlman mentnan nan kad enstriksyon afè a ke l pral voye dosye a la kabinè denstriksyon. Se yon premye etap nan pwosedi la. Pakè ap fin tande yo. Evantyèlman, se yon dosye k ap achemine kabinè denstriksyon. Paske se pa sèlman Youri e Steven Benoît ki nan dosye a. Gon bann lòt moun ankò nan dosye sa a. Pandan m ap pale avè w la, gen lòt moun ki nan pakè a, lòt sibstiti komisè di gouvènman k ap tande lòt moun. Ou konprann? Se yon sèl dosye ke li ye. E sitou ke finalman nan faz sa a, y ap voye dosye a nan kabinè denstriksyon. Pou le moman, pa gen okenn chaj kont pèsonn. Konsènan envitasyon yo, kilè? Bon, m pa konn egzakteman. M pa kapab reponn. Donk, ou rete disponib avèk CGR si tout. An prensip, nou rete disponib a la jistis pou tout envitasyon posib. Dakò? Aba konplo! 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 Aba Youri sa peyi a ka boule! Alelouya peyi a ka boule! Nan zafè Youri sa peyi a ka boule! Nan zafè Youri sa peyi a ka boule! Nan zafè Youri sa peyi a ka boule! Oh alelouya peyi a ka boule! Nan zafè Youri sa peyi a ka boule! Nan zafè Youri sa peyi a ka boule! Nan zafè Youri sa peyi a ka boule! Oh alelouya peyi a ka boule! Nan zafè Youri sa peyi a ka boule! Nan zafè Youri sa peyi a ka boule! Nan zafè Youri sa peyi a ka boule! Oh alelouya peyi a ka boule! Nan zafè Youri sa peyi a ka boule! Nan zafè Youri sa peyi a ka boule! Nan zafè Youri sa peyi a ka boule! Oh alelouya peyi a ka boule! Nan zafè Youri sa peyi a ka boule! Nan zafè Youri sa peyi a ka boule! Nan zafè Youri sa peyi a ka boule! Oh alelouya! Salye tout zanmi laprès yo. E n ap di yo, jodi a, kòm òm deta, sitwayen ki respekte lajistis, yo te envite nou vin nan pakè a konsènan lasasina di prezidan Jovenel Moïse. Nou dwe di l ke nou pa konnen anyen de kesyon asasina a, e dayè se sa nou di a komisè la ki poze kesyon e ke nou reponn. Nou regrèt anpil ke yo asasine prezidan an, paske nou menm nou se demokrat, nou te nan opozisyon avèk pouvwa a, men nan opozisyon an, se l'arme de la dialectique. E nan sans sa a, dè nan maten 7 jiyè, nou te kondane asasina a atravè yon nòt de DIRPOD e atravè yon nòt de tout lopozisyon. Nou toujou konnen ke nou menm, yo toujou ap pèsekite nou nan kesyon politik yo. E nou di ke a pèsekisyon, nou toujou reponn pa kouraj nou. Kouraj dèske a chak fwa ke lajistis ap rele nou, n ap toujou vini. Paske lajistis se yon enstitisyon, menm si nou konnen feblès li, n ap toujou vini, paske enstitisyon sa a, yon jou kanmenm, fò l ranfòse. Kòm demokrat, nou menm sa ki enpòtan pou nou, se yon peyi ki dwe mache, se moun ki dwe bay rezilta. Se pa vyolans ki pou ap aji, se pa asasina. Ankò yon fwa, nou kondane yo. E nan demokrasi, se rezilta pou moun bay. E mwen toujou di sa. Mwen menm kòm senatè, premye fwa, nou te bay rezilta, sitou o nivo de la jistis la, kote nou te moute CSPJ, ranje estati majistra. Kòm senatè tou, kote ke nou te fè ankèt. Donk se rezilta nou konn bay. Se enstitisyon yo nou vle ranfòse e nou kondane tout vyolans e nou di lajistis e lapolis pran tout dispozisyon pou ke yo menm yo ka fè bon ankèt e jwenn jisteman moun ki fè ak krapile sa. Mèsi. Ou bezwen bon enfo? Pasyon Enfo Plus p ap fè w defo. Politik, kilti, sosyal, entèvyou, e menm divètisman. Tout nan Passion Info Plus. Si w bezwen rete konekte ak Passion, abòne ak chanèl YouTube sa. Passion Info Plus, la passion de toute une planète.